Sa k ap fèt? M espere ke nou anfòm, m espere ke nou byen. Non pa m se nèg ti Kawòl lan, Jefferson Atis. Nan videyo sa, nan case study sa, guys, mwen vle pataje ansanm avè w kijan mwen ede yon etidyan fè 8000 dola mwa pase ak yon nouvo mak. M vle pataje ansanm avè w, guys, kijan ke mwen ede youn nan etidyan m yo, yon nouvo mak, fè literalman 8000 dola mwa pase avèk nouvo mak sa ke li kòmanse. So, anndan videyo sa, mwen pral pataje ansanm avè w de A a Z, kisa ke nou te fè depi nan kòmansman jiska jodi. Brand sa mwen pral pataje ansanm avè w lan, guys, se yon brand ki literalman gen prèske gen 4 mwa e ki deja jenere plis ke 25 000 dola. Ki deja jenere plis ke 25 000 dola. E mwen pral pataje sa ansanm avè w. So, ou menm ki enterese a lanse pwòp mak pa w, pwòp brand pa w, maybe ke estrateji ke nou pral pataje ansanm avè w la, ou kapab itilize l pou ou menm tou ou kapab lanse mak pa w la. So, anndan videyo an, nou pral pataje a kijan ke nou te rive chwazi pwodui an. Dezyèmman, guys, n ap pral pataje ansanm avè w poukisa ke se konsa ke nou bati website lan. Twazyèmman, apre website lan, guys, nou pral pataje ansanm avè w kisa ke nou te fè anvan ke nou kòmanse fè marketing. And then, of course, n ap pataje ansanm avè w e piblisite ke nou ap fè sou Facebook jodi a pou brand nan. And then, jan m di w lan, lè nou pataje sa ansanm avè w, si w se yon moun ki enterese a gen èd nou pou n ede w lanse pwòp mak pa w, n ap ba w posiblite nan fen videyo a pou mete yon randevou pou pale ansanm avè m, pou mwen kapab gade kijan ke m kapab ede w tou. Sound fair? Èske sa oke ansanm avè w? M ap ba w literalman tout bagay ke w bezwen, ki literalman m te fè, ki te pran brand sa pou fè l fè 8000 dola pa mwa, m ap ba ou tout estrateji yo, tout prensip yo. Ou ka deside al fè l pou kont ou, but si w ta enterese gen èd mwen, w ap gen chans nan fen videyo a pou w kapab mete yon randevou, pou w kapab pale ansanm avè m oubyen ansanm avèk yon moun ki fè pati de ekip mwen. Èske sa fair? Èske sa dirèk ansanm avè w? Jan nou kap gade an, Jere Sante w, sa se non brand nan, nou ka wè mwa pase, men ni last month, ban m refresh li pou nou, paske m konnen na di son screenshot ke li ye, ban m refresh li pou nou, last month, li jenere 8033 dola, e jan n ka wè nan 8033 dola sa, genyen 18% nan moun yo, jan m ap montre nan videyo an, ki retounen vin achte nan men nou, 18% nan moun yo ki retounen vin achte nan men nou, nou ka wè, so nou ka di se screenshot ankò yesterday, nou ki te 4th of July, nou te jenere 1032 dola, and nan 1032 dola sa, guys, gen 26% nan moun yo ki te retounen vin achte nan men nou. Sa se prèv ke, jan m di an, last month, nou jenere, men mete l la pou nou ankò, nou te jenere 8000 dola ansanm avè brand nan ki se jeresantew.com. Ok, cool. So, ki premye bagay ke nou te fè lè nou te chita ansanm avèk doktè a pou nou lanse brand sa? So, brand sa, by the way, guys, li rele Jere Sante W, Jere Sante W, jeresantew.com. Ok? Brand sa, by the way, li rele jeresantew.com. Se yon brand ki vann pwodui sipleman natirèl pou ede moun ki gen pwoblèm avèk sante ou menm ki ta renmen optimize kò yo. So, youn nan pi gwo pwoblèm ke anpil moun genyen lè yo fèk ap kòmanse, guys, yo toujou gen se, m pa konn ki tip de pwodui pou mwen vann. M pa konn ki tip de pwodui pou mwen vann. So, ban m pataje ansanm avè w, e chak lè ke m ap kòmanse ansanm avèk yon etidyan, oubyen chak lè m ap kòmanse yon brand, ki sa ke mwen fè, ki prensip ke mwen aplike, guys, pou mwen kapab jwenn yon pwodui ke m konnen ke m kapab bati yon brand ki kapab rele m chè mèt, chè mètrès, yon pwodui ke m ap kapab, e menm si m mouri timoun, mwen ap ka kontinye vann pwodui an, y ap ka toujou e kontinye fè konpayi an mache. So, gen 3 bagay ke m toujou aplike kòm prensip lè m ap pick up yon pwodui. Ok. So, nimewo 1, ou menm tou lè w ap pick up yon pwodui, ou kapab itilize menm metòd sa. Nimewo 1, fòk pwodui a, se yon pwodui ki evergreen, ok? Fòk pwodui a, se yon pwodui ki evergreen. Kisa m vle di pa la, lè m di pwodui an evergreen? Se yon pwodui ki kapab vann pandan tout sezon nèt. Sa vle di ke l kapab vann pandan tou le 4 sezon yo. Sa vle di lete, lotòn, e livè, tout kat sezon. Ok, m ba nou 3 ladan, nou konn rès la. Ok. So, se yon pwodui ki ta sipoze kapab vann pandan tout kat sezon. Sa vle di ke si se yon pwodui ou genyen ke ou ka vann li nan Christmas, ou pa kapab vann li nan summer, ou pa kapab vann li nan prentan. Pwodui an, guys, ou p ap ka rive bay timoun Christian brand ansanm avèl. Pa bliye ke nou p ap fè dropshipping avèk pwodui sa. Se pwodui pa nou ki rele m pèmèt chè mèt chè metrès. Se biznis pa nou, se pwòp mak pa nou, pwòp pwodui pa nou. Si nou tcheke jeresante.com, n ap wè ke pwodui sa yo, li gen logo nou sou li, li gen packaging nou, li gen branding nou sou li, tout sa. So, pwodui an, en, fòk li se yon pwodui ou kapab vann pandan tout kat sezon. Sa vle di w ap reflechi toutan, di, ok, ki nouvo pwodui pou m lanse la? O, nan sezon sa m ye la, m nan Christmas, ki pwodui? O, m nan Sen Valanten. Se yon pwodui ka nenpòt sezon pandan ane an k ap kapab kontinye vann pou ou. Sa se en. Dezyèmman, fòk se yon pwodui ke w bezwen ki kapab refill. Ok? Moun ap bezwen reachte, reachte ankò. Sa vle di ke lè yo fin achte pwodui an, yo fin itilize l, apre sa y ap bezwen refill pwodui an ankò, y ap bezwen pwodui a ankò. Si w pa vle vann moun yo yon pwodui ke lè yo fin achte l, guys, yo pa bezwen retounen achte l nan men w ankò. So, yon bagay anndan biznis, guys, ou bezwen grandi nenpòt biznis, ou bezwen sa pou rele repeat customers. Ok? Si biznis ou an jodi a la pa gen repeat customer, moun k ap retounen vin achte nan men w, pou kapab ogmante sa pou rele LTV, ki se lifetime value de chak grenn kliyan yo, guess what? LTV stand for lifetime value, ou p ap kapab grandi biznis sa. So, w ap bezwen ke make sure pwodui ke w ap vann nan, guys, se yon pwodui ke moun ap bezwen retounen vin achte nan men w. By the way, e m ap genyen nan videyo a, moun ki pral edit videyo sa, m ap genyen pou montre w statistik yo de tout sa m ap di w lan. E de poukisa ke nou te lanse brand sa nan sektè sa. Ok, so, twazyèm, fòk pwodui an, guys, li kouvri yon aspè emosyonèl. Ok, sa vle di ke fòk pwodui sa, li ede moun yo e rezoud yon aspè emosyonèl lakay yo. Pa egzanp, n ap wè ke nan pwodui ke nou vann sou store Jere Sante yo, so, li ede, li kouvri yon pati emosyonèl. Pa egzanp, ban m ba youn nan pwodui ke nou genyen sou store la. Youn nan pwodui ke nou genyen sou store la, guys, se pwodui ki se yon pwodui ki ede moun a rezoud pwoblèm natirèl, atansyon yo natirèlman oubyen dyabèt yo natirèlman. So, ann gade sa kòm egzanp. Evergreen, èske ou ka vann pwodui tansyon pandan tout sezon ane a? Repons lan se yes ke li ye. Lè yon moun fin achte yon, sa vle di li gentan kouvri nimewo 1 an. Lè yon moun fin achte yon pwodui tansyon, guys, èske lè l fin itilize, lè l fin bwè tout grenn ki anndan boutèy sa, èske l ap bezwen refill li ankò? Yes, sa gentan fè nimewo 2, li gentan kouvri. Emosyonèl. Lè yon moun gen pwoblèm tansyon, guys, èske emosyonèlman li atake e ke vi espirityèl li oubyen ke vi fizik li? Èske l santi moun sa fè l santi l mal alèz? Yes. So l gon aspè emosyonèl lakay li ki literalman tcheke 3 bwat sa yo, 3 kritè sa yo ke m ap di w lan. So ou menm lè w ap lanse brand pa w lan, make sure ke lè w poze tèt ou kesyon, èske pwodui sa yon evergreen? Si l pa yes, guys, move on avèk pwodui sa. Si se yon pwodui ke w ap bezwen refill, move on avèk pwodui sa. So, si l pa gon aspè emosyonèl ladan, paske lè yon moun gen tansyon, guys, gen pwoblèm diabetic, like, moun nan pè. Li pè pou l pa fè stroke. Li pè pou l pa tonbe, tansyon an pa frape l atè, pou sik la pa frape l atè, pou l pa al fè operasyon, pou pye l pa koupe. So, pwodui sa gon aspè emosyonèl ladan. So, make sure ke ou menm tou, lè ke w ap chwazi pwodui pou w la kòmanse brand ou an, menm bagay lan fèt. Sa se pati nimewo 1 an, se poutèt sa pwodui ki genyen, tout pwodui ki genyen sou jeresante.com yo, guys, yo literalman tcheke bwat sa ki se, oh, yo evergreen, ou ka vann yo pandan tout sezon an, ou ka, moun ap bezwen refill yo, and then twazyèmman, moun ap bezwen emosyonèl. By the way, pa gen moun ki nan pwogram mwen an, guys, k ap vann yon pwodui ki literalman pa kouvri 3 kritè sa ke m ap ba nou an. Sa se 1. Dezyèmman, apre pwodui an, kounya la, w ap bezwen bati website ou an. W ap bezwen bati website ou. Fòk website ou an, guys, 1, li rapid. Ok. Fòk website ou an li senp. Fòk website ou an atiran. Ok. Fòk make sure ke pwodui ke w ap vann yo, guys, ka branding nan li on point, tcheke jere sante pou wè sa m ap di w lan. Se pa nenpòt pwodui just pou ale sou store a, pa gen okenn branding, pa gen okenn pa branding nan on point. Ok? Epi 5, guys, fòk make sure ke website lan genyen testimonial ladan. Fòk website lan genyen sa k rele handle objection ke kliyan yo genyen, menm si yo pa la sou website lan, yo kapab vin achte nan men w, sa k rele FAQ an, Frequently Asked Question nan. Fòk website lan kouvri. So, moute sou website jeresante.com nan, guys, w ap wè egzakteman sa m ap di w. W ap wè ke pou website lan rapid, w ap wè ke li senp, w ap wè ke li atiran, w ap wè ke li branding li on point, w ap wè ke gen testimonial ladan, w ap wè ke gen FAQ. So, by the way, ou ka just tcheke jeresante.com, guys, ou ka wè egzakteman kijan ke website lan parèt. Sa se twa, sa se dezyèm pati an ki se website. Now, lè w fin fini a website lan kounye a, guys, w ap bezwen marketing. W ap bezwen marketing pou w kapab lanse brand nan. Twazyèm pati, marketing. Kisa ke nou fè pou nou nan ka Jere Sante? Alright, pou moun achte yon bagay nan men w, guys, ok? Pou moun achte yon bagay nan men w, li gen twa bagay ke l bezwen fè, ok? Pou moun ka achte nan men w. Fò moun nan, en, people buy from people they like, ke yo renmen, ok? Yo achte nan men moun ke yo konnen, know, konnen. And twazyèm bagay, yo achte nan men moun ke yo trust, ke yo fè konfyans. Ok? Konfyans. So, lè w fèk kòmanse avèk brand ou an, guys, guess what? Ou gen gwo pwoblèm. Moun yo pa renmen w paske yo, si yo pa konn anyen de ou, yo pa ka renmen w. They don't know you, yo pa konnen w, yo pa ka fè w konfyans, guys, because yo pa konnen w. Right? So, si lè w fèk ap kòmanse brand nan, they don't like you, yo pa renmen w, yo pa konnen w, right? And then yo pa trust ou, kisa ke w ka fè pou fè ke moun yo literalman renmen w, konnen w, vin renmen w, vin konnen w, epi fè w konfyans? Genyen plizyè bagay pou w ka fè. M ap di w nan ka Jere Sante w lan, kisa ke nou te fè nan kòmansman pou nou kapab jere pwoblèm sa. Premyèman, en, mwen fè doktè Vano Ravade, ki se mèt Jere Sante, ok? Mwen fè li kòmanse poste sou TikTok. Lè l kòmanse kreye de kontni sou TikTok, si n ap swiv doktè Vano Ravade, n ap wè sa m ap di nou lan, pa gen lontan de sa li kòmanse kreye kontni. Li kòmanse kreye de kontni ki ede moun, ki ede moun bay valè. Now, kontni sa a, paske l kòmanse ede moun yo, guys, guess what? Kòmanse fè moun yo renmen l, kòmanse fè moun yo konnen l, kòmanse fè moun yo fè l konfyans. Right? Nan kontni sa a, li fè moun yo, fè moun renmen l, fè moun konnen l, fè moun fè konfyans. Jodi a la, m kwè gen 69 000 moun ki sou TikTok. Now, Doktè Vano Ravade pa tèlman timid, bon, li te timid nan kòmansman, aprè goumen, goumen ansanm avè l, li kòmanse fè videyo. Menm si se la m goumen jiska prezan jodi a. Now, ann di w se yon moun jodi a di, Jeff, you know what, m pa enterese a poste, mete figi m deyò sou dèyè brand nan, m pa enterese a poste videyo sou TikTok. Ou pa oblije fè sa, by the way, guys. Ki lòt bagay nou ka fè? W ap wè gon lòt metòd ke nou itilize dèyè brand Jere Sante a. Nou partner ansanm avèk yon influenceur. Ok, nou partner avèk yon influenceur. Now, yon moun ki gen enfliyans, guys, yon moun ki gen yon influenceur, yon moun ki gen enfliyans, yon influenceur, w ap dakò ansanm avè m, sa vle di gen enfliyans, sa vle di ke moun nan tan renmen deja, pi plis moun nan moun renmen, moun nan tan konnen deja, moun nan tan fè l konfyans. Now, si kounya la, moun nan ta gen renmen moun nan, gentan konnen, li gentan fè l konfyans, sa vle di know, like and trust, right? Sa vle di ke si moun sa ki se influenceur a kòmanse pwomote pwodwi w lan pou ou, pwomote brand ou an pou ou, wan, literalman, moun k ap swiv influenceur sa, si misye fè yon videyo Right? Li poste de brand ou an. So, literalman, paske se moun k ap swiv influencer, gentan renmen, gentan konnen, gentan fè l konfyans. Literalman, si influencer sa, guys, pwomote brand ou an pou ou, moun literalman, guess what? Tou vin renmen brand ou an tou, tou vin konnen brand ou an tou, tou fè l konfyans tou. Guess what? Ke nou fè nan Jere Sa tou, lè n fèk kòmanse. Nou partner ansanm avèk Chelo Chelo nan kominote an, ki se yon influencer, guys, ki fè l fè nan videyo pou nou de pwodui Jere San Oil, de pwodui. Guess what? Sa literalman vin bay brand nan, vin bay business lan, sa ke nou rele moun yo konnen, moun yo renmen, moun yo fè l konfyans akoz ke nou itilize influencer Chilo Chilo, guys, pou mete nou ede nou mete brand nan deyò. And then apre sa, guess what? Nou jis itilize kontni sa yo de Chilo, de doktè a, doktè Vado Ravane. Nou fè piblisite sou Facebook, sa ap rele Facebook ad lan. Kote ke nou itilize kontni sa ke m te fè, ni Chilo kreye, ni doktè a kreye. Nou ap depanse kounye a la, guys, 50 dola pa jou nan piblisite, ok? Sou Facebook. Plis videyo ke kontni ke doktè a poste, e m ka montre nou egzakteman, m vle ke m montre nou konbyen kòb m depanse pa mwa, lè mwa pase nan piblisite sou Facebook, m montre nou konbyen kòb m depanse. And then, m vle montre nou tou konbyen kòb ke nou jenere, gade sa nan ekran, konbyen kòb ke nou jenere mwa sa, m te di nou 8000 dola pou brand nan ke nou fèk lanse a. Gade an la, sa se ad account ke nou itilize ki se jeresantew.com, jan nou wè a. Mwa pase, last month, ok, last month, m mete l la pou nou ankò update. Last month, ok, m ka mete l sou today, ok, men m ka mete l sou last month ankò. Last month, nou depanse nan marketing 1314 dola pou nou kapab jenere 8000 dola ke nou fè. So, imajine ou te gen, ou te envesti 1300 dola, guys, nan mwa, epi nan fen mwa, yo ba w 8000 dola, èske ou panse sa se yon bon envestisman ke li ye? So, avèk marketing, plus cost pwodui nou voye ale, store sa gen, Jere Sante w gen yon 45% profit margin. So, si w ap gade pwofitableman sou chak dola ke nou depanse, nou literalman, sa se yon nouvo kanpay ke m fèk lanse, li pwofitab, sa vle di ke ou ka wè ROAS ki se return on ad spend lan 2.58. Sa sa vle di, pou chak grenn dola ke w depanse, ou literalman fè 2 dola 50 an plis, se sa sa vle di. So, sa se kanpay ke m t ap run last month lan, e li te kòmanse pa pèfòme byen, se poutèt sa m fèmen kanpay lan nèt, e n lanse yon nouvo kanpay ki literalman, ou te ka wè cost per purchase konn koute m 33 dola an jeneral, bon, w ap wè ke li prèske 50% down paske nou chanje kreyatif yo, ki fè ke li desann kounya. Bon, an jeneral, guys, li pa byen track li, to be quite frank with you, because Facebook data li 30%, 40% off, li pa byen, li pa track tout vant yo anndan ad account lan, li pa track yo, but nonetheless, kanpay sa, nouvo kanpay sa, se yon kanpay ke m fèk lanse, ki se brand new promo an, m fèk lanse l, but nonetheless, guys, nou ka wè cost advertising nan, ki se 1314 dola, ki te montre nou talè nan ekran, ki ede nou fè 8000 dola ane, m ap di ane pase, mwa pase, ansanm avèk brand Jere Sante w la. M te vle vrèman transparan ansanm avè nou, montre nou egzakteman tout cost yo, so you guys know. And sa se konsa ke nou fè l. And then, apre Facebook publicity an, guys, dènye bagay ke nou genyen nan, e brand nan ki dèyè l anpil, ki ede nou fè 1000 dola sa, guys, se sa pou rele email marketing. Oubyen sa nou rele otomasyon, ki vrèman enpòtan. So, chak jou, nou leve, nou voye 2 a 3 email, ok? Nou itilize yon lojisyèl ki rele Klaviyo, m ka montre nou li nan ekran, pou m ap fè yo montre nou li nan ekran. Klaviyo, nou voye text tou bay moun, ki se SMS, guys. Pa jou, lè yon moun monte sou website la, yo pa achte, yo ba nou email nou, w ap wè gon kòd ke nou mande nou, di kwa si w ba nou email ou pou la premyè fwa, l ap bon 15% off, nou kolekte email yo, epi nou kreye email sequence, guys, pou nou kapab e voye ba yo 2, 3 email pa jou avèk text, epi tout sa yo konbine, ede nou fè 8000 dola ke nou fè pou mwa sa. Se egzakteman fason sa. ke nou rive bati, brand Jere Santo la, guys, ki so far gentan, e mwa pase jenere 8000 dola, mwa sa l nan wout pou jenere plis ke 10 000 dola. But sa ki pi enpòtan, guys, konprann ke brand sa, chak grenn kliyan ki achte nan men nou, yo aple a retounen vin achte nan men nou ankò. Nou pa bati yon bagay douvan nou pwodui, nou just voye l ale, apre sa, pa gen kliyan, pa janm touche pou sa. Se pa sa ke n ap fè. So, n ap bati yon brand kote ke nan 3 zan, nan 4 an, nan 5 an, nan 6 an, yon biznis ki rele w chè mèt, chè mètrès. Yon biznis ke w ap bati legacy ansanm avè l. Now, si w se yon moun ki enterese a bati pwòp e-commerce brand pa w, pwòp pwodui pa w, ki rele w chè mèt, chè mètrès, ou ta renmen vini yon kokennchenn business owner, menm jan ke w wè doktè a fè l lan. Ou menm tou ki ap gade videyo sa, gen la se yon doktè ou ye, ou ta renmen bati pwòp sipleman brand pa w. Oubyen sa ka rive ke w se yon beauty salon owner, ou gen yon beauty salon deja, donk moun deja vin fè cheve nan men w, ou ta renmen gen pwòp shampoo pa w, ou ta renmen gen pwòp rinse pa w, oubyen se yon moun ki se barber kounye a la, guys, ou ta renmen gen pwòp pwodui bab pa w pou lè ti mesye yo vin fè bèl bab yo, menm jan a bèl bab pa m nan, pou yo kapab mete l nan bab yo, fè bab yo rete pi bèl. Ou ta renmen gen pwòp pwodui pa w ki rele w chè mèt, chè mètrès. Oubyen w se yon nèg ki konn al nan gym, ou gwo nèg, men gwosè lestomak ou, men gwosè pwent ou, ou deja ap achte pwoteyin nan men moun. Bon, pou yon rezon ou pou yon lòt, se pwoteyin lòt moun ap itilize, pandan ke w kapab gen pwòp pwoteyin pa w, pwòp brand pa w, ki rele w chè mèt, chè mètrès. So, si w se youn nan moun sa yo, guys, mwen ta renmen pèsonèlman kenbe men w e ede w lanse pwòp mak pa w, pwòp pwodui pa w ki rele w chè mèt, chè mètrès. Si w se yon moun ki se yon dèmatològ, ok, oubyen ou se yon moun ki nan yon sektè kèlkonk, guys, but w ap itilize lòt pwodui lòt moun, pandan ke w kapab kreye pwòp mak pa w e refere kliyan w yo avèk moun sa, avèk pwodui pa w la, ou ta renmen gen èd mwen, w ap bezwen klike anba nan videyo sa, w ap bezwen mete yon randevou pale ansanm avè m. Nan, yon bagay ke m vle di nou, se ke pwogram mwen an, li vrèman eksklizif, li pa fèt pou tout moun. Si w yon moun ki enterese a vini fè lajan nan 2 jou, 3 jou, pa pè pou bati yon kokennchenn biznis ki rele w chè mèt, chè mètrès, please donn fwa yon sèvis, pa klike an videyo la. M konnen ke youn nan bagay ke yo fè nan kominote a, yo di ke nèg Ti Kawòl lan chere anpil. Yes, mwen chere anpil. Because, imajine w ke m fèk lanse yon brand avèk yon moun, pandan premye 3 mwa, l gentan jenere plis ke 25 000 dola. Lè w fin peye m, guys, apre sa brand nan rete pou ou. But nou pa vle ke m pa ede w bati yon website. M ap ede moun bati website nan kominote a, se sa ke nou fè. Si w panse ke se website m ap vin ede w bati, ou just gen move moun nan e refè rechèch sou mwen. Mwen ede w bati yon biznis ki legalize nan Etazini, ke w ap bezwen peye taks ladan, ke w ap kapab itilize l pou gen biznis credit card, pou gen tout bagay sa yo. E w ap kapab fyè de li. E si w prè pou bati yon bagay ki kapab kreye legacy pou ou e pou fanmi w, pou nan 3 zan, 4 an, 5 an, ou kapab fyè de li, ou pa gen pwoblèm pou gen pasyans pou ede w bati yon kokennchenn pwodui tankou sa yo, ke w kapab fyè de li, guys. Ok? Ke w kapab kontan, men youn nan pwodui Jere Sante yo la. Ay, tankou soap sa ki se pa w, tankou pwodui fitness sa ki se brand pa w, ou ta renmen ke mwen ede w, tankou tip de pwodui sa ki rele w chè mèt, chè mètrès. Ou ta santi w bezwen gen fyète de pwòp pwodui pa w, de pwòp brand ou, ou ta renmen gen mwen menm avèk ekip mwen an pou ba w sipò e ede w. E m vle ke, ankò yon fwa, guys, montre sipò, ale nan gwoup WhatsApp mwen, montre sipò, kijan ke nou bay ekip, nou bay sipò avèk etidyan nou yo. But si w se yon moun ou konnen ki just enterese, hey, you know what, ban m mete yon ti pwodui sou Amazon pou m al chèche l nan Ross, m fè ti Amazon et byen, m pa gen pwoblèm avèk sa, guys, but m just pa enterese a bay bagay short term, a bagay ki kout, m pa enterese avè l ankò. M kòmanse granmoun, ok? So si m ap ede w bati yon bagay, guys, m vle ede w bati yon bagay ki last. M pral ede w fè yon ti side hustle, ok? Side hustle don't last, ok? They will, y ap fè ti lajan pou ou, but eventuellement, guys, yo pa ka vrèman fè w rich. M vle ede w bati yon bagay ki ka literalman chanje lavi w. L ap pran ti tan, but eventuellement, guys, it will pay off. Now, si w se yon moun ki enterese a bati yon bagay long term, klike anba nan videyo a. But si w se yon moun ki enterese tou, guys, a just fè yon ti kòb akote, fè yon ti tchotcho akote, ou pa enterese a bati yon kokennchenn biznis, please rann fè yon sèvis. Pa klike nan videyo a. It's okay avè m. Li vrèman ok ansanm avè m. Paske jan m di w la, nan kominote an kounya la, guys, m vle vrèman sèvi moun ki prè a bati yon biznis ke yo ka fè fyè de li nan 2 zan, nan 3 zan, nan 4 an, nan 5 an, nan 6 an, nan 7 an. Not just pran ti pwodui, mete l sou yon store, guys, and then vann li, pa touche li, pa manyen l. M te eseye fè metòd sa deja nan kominote a, guys. Kominote an pa gen, pa kapab, nou pa kapab. M oblije pran tan m, nou still kwè nan biznis tradisyonèl. M oblije pran tan m pou m konstwi, m bati nou, pou m ede nou lanse menm jan ke nou wè m ap fè l avèk lòt etidyan ki nan pwogram Yes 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 Family, ki literalman, tande son sa, ok? Print money, right? Ki literalman, guess what guys? Ap chanje lavi yo avèk pwòp brand pa yo, ak pwòp biznis pa yo. Sa m vle fè kounya la guys, m vle mete de twa videyo de kèk nan etidyan m yo ki pale de sipò ke nou ba yo anndan pwogram Yes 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 Family an. So, menm ou kapab tande tou kijan ke nou bay sipò. So, si w enterese e ou prè pou bati yon kokennchenn biznis, klike anba nan videyo sa. Nan plis enfòmasyon, youn nan ekip mwen yo, nan moun nan ekip mwen yo, guys, ap ede w chanje lavi w avèk pwòp biznis pa w, pwòp pwodui pa w ki rele w chè mèt, chè mèt, très. Yes, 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 nou kapab. Klike nan anba nan videyo an. Let's go. So far, m pa ka konplenn de sipò mwen jwenn nan de kote nou. Paske tout tan m ap chèche, tout tan mwen ale, m kontakte w, mwen jwenn. Mwen kontakte Jeff, same thing. Even Robbie, when I have to order things, he's there. Davidson, I know when he's there too. So, kenenpòt lè m rele, m antre nan Zoom nan, he's always helping. So, m pa ka konplenn about support. So, you guys are on point with the support. Pa rapò avèk sipò nan Yes Yes Family, mwen kapab di mwen vrèman satisfè de li menm paske coach yo toujou la pou ou, nenpòt lè ou ekri yo, yo toujou make sure ke, menm si ke sa pral depan si tankou yo gen yon moun y ap fè yon, yo gen yon lòt meeting avèk yon moun, yo ka di w pran yon ti tan, pran yon ti pasyans, nou ka reschedule, but yo toujou antre an kominikasyon ansanm avèk ou. Yo toujou make sure ke yo la pou ou nenpòt sa w bezwen pou pa bloke nan anyen. Nòmalman, mwen, wi, mwen jwenn sipò, e sitou avèk, nan, kòman m te ka di sa, nan sa ke nou ap, nou kòmanse yo deja avèk, ann di website, tout sa ki gen rapò avèk teknik, schedule, tout sa.